trè byen, cheri doudou m nan. M te rele w pou m salye w. Mwen anfòm wi. Men salye m non. Kot kamera w? Kot kamera w? Non, m pap rete non. Mwen nan travay, m te jis vle di w bonswa, kòman w ye? Nou funny. Yeah, m anfòm wi. M konn pwofil sa wi. E ou konn pase la deja? Oh, e fanatik ou m ye wi. Ou konn kiyès wi? M pa wè kiyès non, men m wè m konn pwofil la men m pa konn. Met kamera non cheri, sa w banm la? Ou konnen m wi, m te vle, e manman Lorvens. Oh manman Lorvens, kot Lorvens? Lorvens lakay mwen nan travay. Ah ok cheri, oh sa fè m plezi mon amour, sa fè m plezi. M te rele w pou m salye w. Ok, bon bagay, bon bagay cheri. Avanyè m te kite yon mesaj pou ou, ou pa t li mesaj la, mwen te di w konsa, e pou lè w ap fè jwèt la pou fè l jou samdi pou timoun yo, epitou w ap fè pa granmoun nan nan semèn nan le mercredi. Li p ap bon konsa cheri, nou bezwen yon grenn jou pou n reyini tout moun nèt. Nou pa nan voye timoun sesi. Gade, timoun, chak mèkredi, bwè malta pou nou pa dòmi. Bwè bagay pou nou pa dòmi. Ou t ap fè l yon jou, kòmsi, m konnen pa semèn, se yon grenn jou ou fè l, tankou semèn sa, si. Gon moun ki di, talè. Gon moun ki di, plis kòb. Non, non, se toujou menm jan, tankou semèn sa. Li pa menm jan, si cheri banm di w, si mèkredi, tande, tande, tande. Semèn sa se pou timoun, se lòt semèn nan se pou granmoun. Semèn pa timoun nan ou fè l nan wikenn, semèn pa granmoun nan ou fè l nan semèn. Ou konprann sa m vle di w la? Pa timoun. Wi, e nan sans sa wi, m vle di w toujou menm kòb la, ou p ap depanse plis non. Love cheri, ou vin kraze show a nan menm la? Oh non, ou konnen, e fanatik show a m ye, m pa ka kraze l. Non, banm di w, mèkredi an s on jou, nou tèlman abitye ansanm avè l, gen moun, m gen enpresyon gen moun, depi yo dòmi, depi yo wè l madi yo dòmi bonè, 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 pou mèkredi an gentan rive. Wè mèkredi an s on jou nou p ap janm ka chanje cheri. S on jou, e jwèt la l ap toujou ladan l. Menm si n ta eseye fè l yon lòt jou, li p ap menm gen menm vibe lan. Ou konprann? Prefe, e sa fè nou pa fè match timoun yo fasil fasil. Nou ka fè granmoun, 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 epi nou gentan bay anons lan byen bonè. Epi m wè timoun yo gen enèji, e menm ke e gon patnè k rele Richard ki te gentan dòmi. Li fin kalifye nan final wi, l al dòmi. Bon, sa e vòlè li menm. Ban m poze yon ti kesyon, Toutou. Yon sèl ti bagay la m ap di w, tou piti. Poukisa ou pa janm prezante fanatik yo mennaj ou? Anmwe, anmwe, ou konn mennaj mwen? Gad yon koze. Anmwe, ou krenm avè m? E ou krenm avè m, cheri? Poukisa ou pa janm vle? Ou sou mute wi. Pretty Samy, sa w ap delete konsa la? Mwen la. Sa Pretty Samy, sa w ap delete konsa? Wi. E sa w vle pou m prezante moun yo? E mennaj ou. Men cheri, ban m di w. Men avan pou m ta prezante yon moun mennaj, mezanmi, fò m ta gen mennaj lan. Si w ap ban m yon moun, cheri, nou pa gen pwoblèm, m ap renmen avè l. Lè m fin renmen avè l, m ap aprann konn fanm nan, epi aprè sa, m ap prè pou m mete l ofisyèl. Èske w konprann? Ok. Lè w vin Kanada, m ap kite youn pou ou. Kiyès w ap kite mwen an, cheri? Pale byen. On ti zanmi m, li renmen w, lè m ap gad live ou, li tèlman renmen w. Li te bezwen vini. Li toujou di m konsa, oh, mezanmi fè m pale a ti gason sa non. On bèl ti gason, li gen bèl bouch wi. Li ta souse. Wi, li ta manje w wi, Toto. E kijan li gen dèyè? Paske dèyè a enpòtan tou dèfwa. Wi, oh, li gen dèyè, li gen gwo dach. Oh, li gen gwo dach, ou pa gentan fè m renmen avè l. Manti, li pa renmen m vre. M ap voye foto l montre w. M gen WhatsApp ou, m ap voye l montre w. Voye l ban mwen kounya cheri. Wè la, m ap tou gade l la. M ap tou gade l la. Èske ou ka fè l pandan w nan live lan la? M pa vle moun konnen. Kou m soti nan live lan, e m ap voye l pou ou. Tande byen timoun, aprè sa na di sesi, o bagay, wè yo rele m la, y ap ban m fanm. Li tèlman renmen w, li di m konsa ke pou renmen avè l, li di l ap voye chache w, l ap fè w antre Kanada pou w ka vin jwenn li. Pou l ka fè m al ranmase nèj. Li bezwen fè m fè boule de nèj. M konprann. Non. Oh, pa gen nèj ankò non. Depi lè, depi, sa fè konbyen tan pa gen nèj? Sa l genyen l ta bay rezidans konsa? Oh, li tèlman fou wi pitit. M pa ka dòmi a fi sa non, tout jounen l ap pale m de Toto. Se Toto, Toto. A men voye foto l n ap gade l epi n ap analize l. Ok, piga w blo, piga w blo l. Kòman, lè w di piga w blo l, kòman, sa sa vle di? Oh, fò w asepte. Non, cheri, non, men, bagay la ta fasil, men m t ap gen tout fanm nan mond lan nèt. M pa oblije aksepte, m ka just. W ap fè sa pou mwen. M ap gade, bon, m ap fè sa pou ou. Kòm wi, m se fanatik, w ap fè sa pou mwen. Li timid, e sa k fè l, li di l pa ka gade w nan zye, e sa k fè l pa rele nan live la. Waw. Emosyon. Li rele, li di l ap kriye. Waw. Emosyon pi rèd. Wi. Eyy! Pwoblèm yo anpil. Men m son moun papa depi m damou mwen m pa nan bagay live non. Sa vle di si m ta damou la kaka voye nan live lan wi. Paske depi m damou m delete tiktok mwen. Depi wè n pa tande m sou tiktok mwen damou m damou wi. Yo brize kè m m retounen. Konsa m ye. Depi wè m fin damou la cheri bay tiktok sa la pa pale m de li m tande FT yes FT kisa FT langèt m pa nan bagay sa menm. Anbyen ok ou pral damou. Fanatik oh moun yo gen la pèdi wi la janm wè a paske m gentan wè wap damou. Ah cheri bon m di w mwen menm e konsa m ye depi m damou m delete tout sa m genyen nèt wi. M gentan sou 6 kont Instagram m damou 6 fwa nan lavi m, m kreye 6 kont Instagram. Sa vle di m di w m gen 3 paj TikTok. Li di li renmen stil ou, li renmen lè w chita, jan w chita, ou chita on jan. Waw Ah e jou ap lage ba yo la love ou ka fèm panse se ou pase jan ou Non non e pa mwen e pa non e pa mwen ou sonje tout bagay sa yo nèt anben fi sa menm chak jou la li ap pale m de ou wi e pa mwen e li menm oh fi sa tèlman ap fou pou ou mezanmi menm foto pwofil li se ou menm tout bagay li se ou menm wi. Waww. Kounya la m te di m pral mande w si w pa gen mennaj anvan. M selibatè cheri. Bon talè map plenyen la m pa janm pran lang, m bezwen pran lang m pa pran lang. Wè vi map mennen menn. Ban m yon ti dlo pandan sa. M manyen dlo non. Wè. Bagay yo grav pou mwen. Antouka map tann foto a nan men w, voye foto l ban m wè l. Ok map fè sa. Petèt ma e petèt petèt na kanpe cho sa la. Chak swa la fèm bat nay la nap kanpe cho sa la nap kraze FTS mal mal fè ti relasyon m papa. Ok. Anben ok cheri pa gen pwoblèm. M te kontan fè ti pale ansanm avèw. Wa salye l wa salye fiti mennaj mwen mwen. Ok map fè sa. Anben ok cheri. Bye.